Ya, on ti konparezon m ap mande w pou m fè pou mwen, Ronaldo brezilyen an avèk Luis Suarez. M ap fèmen, m ap tande w. De jwè yo pa nan menm kategori. Lè w ap pale de Ronaldo R9 kòm jwè foutbòl, m toujou di sa, se atakan pou mwen ki revolisyone pòs sa. Luis Suarez se yon gwo atakan, lè w ap pale de Ronaldo kòm jwè foutbòl, w ap pale de jwè ki nan premye echèl. Lè w ap pale de Ronaldo kòm jwè foutbòl, ou nan menm pawòl w ap di pou jwè tankou Zidane yo, jwè tankou Cruyff yo, jwè tankou Romario. Ronaldo se youn nan pi gran driblè jwèt sa pa janm bay. Ronaldo se yon jwè ki gen ki pote anpil varyete nan jwèt sa. Ronaldo se youn nan jwè ki dikte kòman atak jwe. Ronaldo R9 se youn nan moun ki anrichi pòs sa. Ban m rete sou mo sa. Ronaldo R9 se youn nan jwè ki anrichi pòs sa. Le mot enrichi, ou jwenn yon pakèt bagay ladan. Malgre Ronaldo, pa egzanp yon jwè tankou Van Basten, pi konplè ke Ronaldo, pye dwat, pye goch, detant tout jan, on jeu de tête fenomenal, men malgre sa, Ronaldo R9 se jwè ki revolisyone atakan an. Se yon jwè fenomenal nan ti espas. Se jwè ke antrenè yo, yo menm yo fè plan anti Ronaldo. Èske se kounya, si se Ronaldo aprè blessure ki sanble avèk Inzaghi a, petèt Luis Suarez a vin la. Mwen renmen Luisito Suarez anpil, se yon bon buteur, se yon atakan ki jwe an lajè, se yon atakan ki renmen kò a kò, se yon gran pasè e desizif, se yon jwè ki genyen, men lè w ap pale de Ronaldo kòm 9, oubyen kòm jwè foutbòl, ou lè w ap pale de R9, se de Van Basten pou pale, se de Romario pou pale, se de Zidane pou pale, se de Ronaldinho pou pale, paske Ronaldo li menm se nan paj an sa l ye. Nan resepsyon, transmisyon, pureté teknik, kalite teknik, Ronaldo R9 se 9 edmi 99, paske pafwa nan pureté teknik dènye paj la, balon an konn fon ti moute tou piti, pandan ke Luis Suarez kòm atakan, se yon teknik, 6, 6 edmi, ebyen R9 kòm jwè foutbòl, li nan premye echèl, lè gen kay ki gen Pelé, ki gen Diego, ki gen Messi, ki gen Zidane, ki genyen Romario, ki genyen Johan Cruyff, ki genyen Di Stefano, Ronaldo R9 antre, l ap chita, pòt la fèmen pandan ke si moun sa yo chita nan Hall of Fame, nan tanp foutbòl la, epi yon moun tankou Suarez parèt, y ap mande sa l vin fè la. Nan tanp foutbòl la, nan Hall of Fame foutbòl la, nan gwo kay foutbòl la, nan gwo pyebwa foutbòl la, Pelé, Messi, Di Stefano, Diego, Cristiano Ronaldo, Romario, Zidane, chita nan tanp lan, y ap bay blag, y ap jwe kat. Epi Suarez parèt, y ap di sa l vin fè la. Suarez ap parèt nan kay kòm atakan ki genyen Benzema, ki genyen Lewandowski, ki genyen Batistuta. Men kay sa a, kote R9 ye, avan blessure, kòm jwè foutbòl, ou pa ka mete Luisito Suarez la.